Cheri, èske ou t ap aksepte fè biznis ak yon zanmi w ou konnen trè souvan k ap twonpe mari l? Bon, sa pral depan. Depan de kisa? Talè, talè, talè. Lè m di w biznis la anpil lajan, w ap envesti anpil lajan kote w bezwen konfyans wi. W ap aksepte? Sa pral depan de poukisa. Poukisa? Paske gen moun ki twonpab. Oh, kòman gen moun ki twonpab la? Mezanmi ede m konprann. Pa paske m ap ankouraje, m ap ankouraje moun ki ap fè sa. Non. M pa ankouraje pyès moun ap kwense moun met moun. Non. Sa pa ladan. Non, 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 non. Li pi bon pou ke ou te avèk yon moun, sa pa mache, nou bay vag epi ou pran yon lòt moun. M ap pale nan kad moun ki pa kretyen. Men pou lè kretyen, tankou nan kad pa nou, s on lòt afè. S on lòt afè, gen prensip biblik pou tou sa, ok? Men, gen moun vrèman ki nan kay la, se kòmsi yo pa la, kòmsi yo pa ranpli fonksyon yo antanke mari, antanke madanm, e toutan s on pwoblèm, toutan s on difikilte, s on relasyon toksik, plen strès. Lè konsa, ou kite l, ou pa oblije al yon lòt pandan ke li nan kay la, ou just kite l. Wi, pafwa nou menm ki hors de relation an kòm asistan, nou souvan wè kòmsi s on bagay ki trè senp pou moun nan kite. Men sitou lè moun nan fin gen timoun, kòmsi li panse a avenir timoun yo, li panse a kòman timoun yo pral wè sa, e èske y ap ka leve konsa, lè w ap leve monoparantal li difisil, ak ki moun li pral ret, li pral ye, èske lè l avèk lòt moun, lòt moun nan, èske lòt moun nan ap konprann timoun li jan l sipoze konprann li, etsetera. Sa vin fè ke moun yo souvan fwa malgre ke relasyon an p ap byen mache, bagay yo difisil, Men yo still ret la, li rete la, yo rete la, epi pou pase lè strès, yo gon ti boubout k ap ba yo ti pawòl, k ap ekri yo ti mesaj, fè yo souri, bagay sa yo. Sa vle di yon moun konsa w ap aksepte fè biznis avè l? Si m konnen rezon an, paske souvan fwa moun sa yo, se pa paske yo pa lwayal, men se sitiyasyon an ki pèmèt yo fè sa. Ok, ok, ok. Wi, si m konnen sitiyasyon an, wi, m ap dakò. Enben ok. Men gen moun tou se vis la yo genyen. Moun sa yo pa nan biznis. Yo pa nan, m pa ka fè yon biznis konsa avèk ou moun, imajine w menm. Enben ok. Mezanmi, depi w wè nou 3 sa la, malgre chanpyon sa nou oblije mete l la, epi li menm l ap fè yon lòt travay, men depi w wè nou 3 sa la, konnen ou branche, nou cho nan cho nou. E jodi a, E pou Nwèl la, ou ka wè jan nou abiye la, byen bèl, ti pye, pye sou pye, wè sa m di w la, pye sou pye. Wi, l chwazi konsa pou l chita, pou l ka alèz. Èske n pa wè m alèz? Èske n pa wè m alèz? Nou wè m alèz. Donk nou n ap fè yon, m alèz epi n ap fè yon, n ap fè yon epizòd ki espesyal pou moman Nwèl la. Cheri, kisa Nwèl vle di pou ou? Bon. Sa Nwèl ye ankò? Tout bon ap mande m? Wi. M poze l yon kesyon, l ap mande m. Cheri, kisa Nwèl vle di pou ou? Oh, Nwèl, kòm mwen menm mwen se kretyen, Nwèl se, nou selebre l kòm la naissance de Jésus-Christ. Epi se yon moman kote ke Nou divèti nou, lari a cho. Lari a cho, tout moun cho. Ebyen, si sa se definisyon Nwèl, pa gen Nwèl Etazini non, pase lari a toujou frèt. Non, reyèlman, reyèlman, mwen menm, m konnen se konsa l ye, la naissance de Jésus-Christ, bagay n ap selebre. Yon moman kote fanmi reyini, zanmi reyini, n ap pataje. Kote n ap pale antre nou, n ap rekonsilye, padone youn lòt, epi bliye tou sa k te pase, epi pou nou rekòmanse yon lòt, yon lòt. Men mwen, depi m konnen Nowèl, depi m tou piti m ap leve m tande Nowèl, jan m te tou piti lè m te pran Nowèl la, konsa m toujou kenbe l an pepan. Lari a cho, lari a cho. Bon bagay, tout moun kè kontan, etsetera. Jan w wè chantè a di a Pè Nwèl, Pè Nwèl ki desann di syèl, se sela. Cheri, ki pi bèl Nwèl ou pase nan vi w? Pi bèl Nwèl m pase nan vi m? E. Kòman m te ka di sa? Lontan, Nwèl, kòmsi moman sa yo te pi bèl, kòmsi lè w legliz la, ou avèk zanmi w, ou avèk fanmi w, e moman yo bèl. Men nan moman sa yo, pa t gen lajan pou w achte rad, fòk se moun k ap ede bagay. Men kounye a, lè w ka achte yon rad, lè w ka achte yon rad pou mete sou ou, lè sa a ou ta di Nwèl la pi bèl, men lè sa a kounye a la, ou pa bò kote moun sa yo. Ou pa bò kote moun sa yo. Sa vle di, alafen, e m pa konnen menm. M pa konnen men li toujou difisil. Men si m t ap chwazi antre 2 moman sa yo, m t ap chwazi moman kote nou tout nou reyini ansanm nan. Ou konprann? Nou tout nou reyini ansanm. Men, e m p ap ba w manti, e dènye 2 Nwèl sa yo ke m pase la, e yo vle di anpil pou mwen. M ap pale de Nwèl ane pase avèk Nwèl sa ke n ap pase la. Yo vle di anpil pou mwen paske e ou la, Asnader Junior la. Asnader Junior la. Mwen, pou mwen menm, mwen pa di lè m te piti paske gen anpil bèl eksperyans tou nan Nwèl lè m te piti. Men, m gen anpil bèl eksperyans tou de Nwèl lè m te piti. Men, m ka sonje ke se lè m te legliz Kalvè, lè n ap prepare, lè n ap prepare bèl Nwèl. Bouyon sa, mezanmi. Bay, yeah. Sa w te plis renmen, sa w te plis renmen, moman aktivite oubyen moman bouyon an? Tou lè de. Tou lè de? Yeah. Chè, ou pa t plis renmen moman bouyon an? Bon, pafwa tèlman, yo tèlman konn ap separe bagay apre sa, apre sa e jis anlè ap monte m al pran bagay sa. Mwen gras a Dye m te nan komite, m te toujou jwenn. Ya, paske m te nan komite. E paske ou konnen nan moman sa, fò yo kite pou komite. Moun nan mèt legliz, li pa legliz, l ap vin pran bouyon. Gen yon ane m pa t jwenn wi. Gen yon ane m pa t jwenn paske bouyon an te fini. Epi nèg komite sa yo, nèg sa yo tèlman serye, kounye a ti pa nou an yo pran l yo separe l. Nèg sa yo tèlman serye. Hey, ane sa m pa t jwenn. Mesye nou dwe m bouyon sa. Nou dwe m bouyon sa. Ya, m panse ke se de bèl moman ke nou menm nou pase, ke n ka rakonte pitit nou. Wi. Pou n di lè ke nou te jèn. Malgre n toujou jèn, men. Wi. Lè n te jèn. Nou se jèn ti granmoun kounye a. Jèn ti granmoun. Cheri. Ya. E m pral wè si w renmen fèt Nwèl vre. M pral di w kèk mizik Nwèl, m ap di w tit yo, oubyen m ka chante yon ti pati ladan l epi w ap di m ki atis ki chante l. Wololoy. Yon 24 desanm, mwen t ap mache, nanananadandan, dandandandandan. Bon, mwen, m pa, m konnen se yon ti dam a yon ti, a yon ti gason ki chante. Ou pa konn non yo? Men m pa konn non yo. Oh, Jezi wa. Ou pa konn non yo, cheri? Yon dam a yon mesye ki chante. Ou pa konn kiyès ki chante mizik sa a? Ok, Mikaben avèk ti sè l, oubyen sè, gran, ti sè l oubyen grand sè l, m pa konnen. Men koze. Ou wè, mwen m pa, m konnen, m chante a, m toujou ap tande l bagay, men moun yo. Ok. M pa vre. Ou konnen m pa. Ok, gon lòt mizik Nwèl ankò wi. Ki rele Espri, Espri de Nwèl. Sa yo k pral di m cheri. Hein? Se lè m di sa yo k pral di m, kòmsi sa avan e mwen ki te di w li. E sa m ta di tou kòmsi. Espri de Nwèl. Aje, ou mèt bay vag wi. Patisyon mèt bay vag. Ok, Ale Larivyè, ok, nou bay vag. Ale Larivyè. Nou bay vag. Adje. Mezanmi, madanm mwen pa konn. Chante yon mizik Nwèl. Chante yon mizik Nwèl ki make w, ki make w, ki make w. Yon mizik Nwèl ki make w. Nwèl la rive, li lè pou nou fete. Malgre tout sa k pase, peyi a pral chanje. Solèy la leve pou gran nèg ak malere. Nou tout rekonsilye. Men timoun yo pral chante. Mezanmi, Nwèl la rive. Nou vin fete nou ane. Di papa Bondye pou sa w pote ban nou. Ane pase n te divize. Depi l tande mizik li la. Jodi a s on sèl nou ye. Yeah. N ap reklame verite. Wi, cheri, èske e chante Nwèl la sa ye? Oh bon, e ou k ap chante, mwen m pa konnen mwen menm. Cheri, gou reklam konsa tou, lèt bon gou. M pa konnen. S on lèt bon gou, èske se, pou se pa pitit Ti Djo ak te fè, but I don't know, man. M pa konnen. Wè, depi l tande mizik, li la. Ou pral tande mizik li la. Nèg sa tèlman renmen mizik, man. Cheri. Cheri, talè ou pete m pa ka pale. M poko ka pale menm. Cheri, ou oblije aprann, aprann aranje w menm. Oh Dios. Cheri, ki pi bèl Nwèl ou pase a papi w? Papi w mwen di, e pa papa w non. Papi w. La m ap pale de mwen menm. Siéntate, siéntate. M pa ka konprann misye menm non menn. Si w ap chita chita. Oh, yeah, m pase bèl Nwèl ansanm avè w. Pa egzanp, lè ou konn ap mennen m Agro Mall, pafwa n ap mache a pye, nou pa gen kòb machin. Gon 31 desanm, gon 31 desanm avan, m pa konn si w sonje non. Avan aktivite legliz la, epi nou di n ap fè yon ti soti avan aktivite legliz la, apre sa, n a retounen pou n gentan vini avan yo kòmanse legliz la. Mezanmi, nou soti! Nou pa jwenn pyès kote ouvri. Bon, rive yon kote, menm machin nou pa ka jwenn. Nou mache, n mache, n mache, n mache, n mache. N ale Sambil, yo fèmen. N ale Agora Mall, yo fèmen. Lè sa n pa t pou kò nou, n t a Gérald wi. Non, nou de a. Nou de a. Jiskaske nou vin jwenn yon machin, nou vin ateri nou bò Supermercado Nacional la, epi pou n pran machin, epi pou... Nou pa gen kòb taksi. Pa pale sa fò. Kote jwenn kòb taksi sa? Kote jwenn kòb taksi sa? Wè moman sa yo, se pran ti tren nou, e peye ti guaguita nou, peye ti carrito nou, epi pou nou al kote n ale a. E tout bagay fèmen nèt. Tout bagay fèmen. Ou wè jou sa a, m pa janm bliye jou sa a, m pa janm bliye jou sa a. Nan anvi soti nou, o e fèt, e 31 desanm, fò n fè yon ti soti. Paske 31 desanm kòman n te ye? W al legliz la, apre aktivite legliz la, e tout moun al lakay yo. Men mwen menm, apresye a Gérald, nou te toujou gon aktivite 31 desanm lè apre sèvis. Ah, mesye mèt lage sekrè a. Kapodja. Ee, Kapodja sa pa janm fèmen, tout kote mèt fèmen, li menm li pa t janm fèmen. Nou achte pi kapodjo nou avan mete la. Nou achte pi kapodjo, nou pafwa nou konn achte vyann kochon tou nou mete la, nou achte bino, epi nou mete la lè tout moun fin ale kounya nou pral manje vyann nou menm. Nou pral manje vyann. Mesye big up mesye, mesye big up mesye, big up, big up. Non moman sa yo, se bèl moman yo ye. Bèl moman. Ok cheri, nou pral fè yon jwèt. Jwèt nou pral fè a, m ap konte. Ou resi aprann konte a? Oh cheri. Ok. M ap konte jiska 100, pa vre? Jiska 100 m ap konte a, chak aprè 5, alò si m di 1, 2, 3, 4, 5 lan, w ap di Nwèl. Ok. 10 la, w ap di Nwèl. Mwen menm tou, si m rive, si m di 5, m pa kite w di Nwèl, m pèdi tou. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok, ann ale. Sa di m tou mete m sou mòd Nwèl wi la mwen. 1, 2, 3, 4. Sou Nwèl. Sa pa di rapid konsa mesye. Nwèl. Nwèl. Non, m t ap eseye, ann rekòmanse. Se m t ap eseye, ann rekòmanse. Oh Jezi, kòman m fè vin pèdi rapid konsa? Non, m t ap eseye. Eseye m t ap eseye vre. 1, 2, 3, 4. Nwèl. 5, 6. Oh, 5! Ok. Ok, m ap konte kounye a. 1, 2 3 4. Nwèl. 6, 7, 8, 9. Nwèl. 11, 12, 13, 14. Oh, mwen pa ka fè la, tu sais. Menm nan 20 nou pa ka rive, men. M ap konte, ou wè m ap rive sou 100. M ap rive sou 100. 1, 2 3 4. Nwèl. 11, 12, 13, 4. Nwèl. 16, 17, 18, 19. Nwèl. 21, 22, 23, 24. Nwèl. 26, 27, 28, 29. Nwèl. 31, 32, 33, 34. Nwèl. 36, 37, 38, 39. Nwèl. 41, 42, 43, 44. Nwèl, Nwèl, Nwèl. E tout Nwèl sa yo. Ale, bon mwen si m kapab. 1, 2 3 4. Nwèl. 5, 6, 7, 8. Nwèl. 10, 11, 12. Kòman 10 la? 10 la, why? Kòman 10 la? L ap bay nan telefòn. Sèvitè. Ey Jay, poukisa w pa vle kite nou fini? Hum? Ma, ma. Cheri. 1, 2, 3, 4. 5. Noël. Non, sa e Asnalè Junior. Dja nou bay vag. Sa e Asnalè Junior. Dja nou bay vag. Cheri, ou sonje kesyon m te poze w lè n t ap kòmanse a? M pral rele yon moun, m ap poze l kesyon an pou m wè kisa l ap di m. Pou m wè si moun sa a gen menm pozisyon avè w. M ap rele pou m wè. Yo, my bro, sa k ap fèt? Poze, monchè, ou live nan Nou Cho, nan show nou. M poze madanm mwen yon kesyon, m poze madanm mwen yon kesyon la, e li ban m yon repons. M ap poze w kesyon pou m wè kòman w ap reponn. Pale avè m, pale avè m. Èske ou t ap fè biznis avèk yon zanmi w ou konnen k ap twonpe madanm ni? Talè, talè, avan w reponn, reflechi. Lè m di w biznis la, anpil lajan w ap envesti a. Anpil lajan. Èske w t ap aksepte fè biznis sa avèk yon bon zanmi w, men w konnen trè souvan k ap twonpe madanm ni? E l toujou vle fè madanm nan konprann ke se li k pi bo gason. Ok, talè. Ok, bon, an premyeman menm, e m ap di non. M ap di non. Poukisa? Paske yo m pa ka gen yon patnè pou l bon zanmi m nan fason ke w di an, pou l ap twonpe madanm ni. Sa vle di. Otomatikman baz, depi nèg la se yon nèg kòmsi yo ki ansanm avèk yon fi k ap fè fi a kwè yon lòt bagay poutan l pa sa vre, nèg sa se swa m ranje l etanke patnè m oubyen nou pa patnè. Ooh Ban m tou di nou, si nou pa t konnen figi Fidèl e m ap prezante nou misye. Misye se Fidèl an pèsòn. Kote, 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 kote moun yo wè figi m? Kote moun yo, kote moun yo wè figi m la? E vwa m y ap tande wi bro. Oh, m bliye, m bliye si non avè l nou ye. Ebyen ok, ebyen ok, ebyen ok frè m. Sa vle di zanmi w yo, zanmi w yo depi yo bezwen fè biznis avè w, fòk yo fidèl ak madanm yo. M a di yo, yo, yo jwenn nouvèl la. Non, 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 nòmalman, talè m poko fini non bro. Ah ok. Nòmalman menn, nòmalman papa, depi, depi nèg la pa fidèl konsa menn, Kounye a nèg la menn li pral pran li pral pran nan kòb nan kòb sa menn e pafwa sil gen aksè ansanm avèk e tout alò sil gen aksè avèk majorite bagay ki gen rapò ansanm avèk kòb menn nan antrepriz la oubyen nan biznis lan menn e konsa menn biznis lan ka pa janm avanse paske misye ap fè retrè pou l al pran swen ti mennaj akote a. Pandansetan moun konnen kòm madanm li an pa janm okouran de retrè sa yo. Ok, ok, ok. Sa vle di, depi a lagan la, sa son biznis. Si nèg sa pa respekte tèt li nan nivo sa, sa son biznis ki gentan kraze. On biznis ki fèt tou kraze. Se sa menm. Ebyen, ebyen, wi. Nèg la e patnè m. Depi nèg la e patnè m li ye, e m gon, m gon fason, gon fason menn fò m enfliyanse l kanmenm. Alèz, alèz. Alèz. Apre sa, apre sa nou ka pale, apre sa nou ka pale, men nou pa zanmi tout zanmi sa ke w sot mansyone a. Pou nou zanmi, pou nou patnè, patnè konsa, yo, gen kèk bagay m gen nan mwen, sa a fò w genyen l tou. Enben, enben ok, enben ok baz. Alèz. Alèz. N ap pale. Pa gen danje. Tande cheri, sa vle di depi w wè moun nan li enfidèl la. Non repons ou te bay la bon tou wi. Oh, mwen menm. Repons ou te bay la bon paske e ou te di gen moun gen moun se yon sitiyasyon ki fè l fè sa, se pa paske l gen vis lan. Yeah. Noël, sa se show Asna Junior fè nou pase plis mizè a. Men e n ap fini. Men avan m fini, mwen vle bay madanm mwen yon ti kado e pou m di l Jwaye Nowèl. Sensèman, mwen di Bondye anpil, anpil mèsi. Chak jou, chak jou mwen di Bondye mèsi pou bèl madanm sa a ke l ban mwen an. E m te toujou konnen m ap gen madanm, men sensèman m pa t janm konnen ke m t ap gen yon bèl e bon madanm e konsa. Donk mwen di Bondye mèsi, se yon fi ki toujou la pou mwen, yon fi ki sipòte m nan tout sa m ap fè. Donk mwen vrèman, mwen vrèman di Bondye mèsi e m ap di l mèsi tou paske l te aksepte madanm mwen. Ou wè Asnaë Junior li menm, nou sere kado yo wi. Nou sere kado yo wi, Asnaë Junior. Jezi o, gad Asnaë Junior non Letènèl. Epi ou wè, li pa vle chita nan videyo a. Lè m ap edit videyo a epi lè l wè l, si l pa wè l ladan l, l ap kriye wi. Se plezi l sa pou l wè l nan videyo a. Waw, li wè kado yo bèl, waw. Donk cheri, mwen swete w jwaye Nowèl e ke Bondye beni w, ke Bondye fè w wè, ke Bondye fè pou ou tout sa ou vle l fè pou ou pandan ane 2026 la. Thank you. E mwen renmen w anpil cheri. Amen. E mezanmi, m wont, m wont wi. Paske m pa t konnen si te gen papye kado, e si te gen ti valiz Nwèl tou. Non, mwen menm m pran ti valiz mwen byen swa paske l gen ti flè. E poutan, e mwen pa madanm mwen an bay. E jwaye Nowèl cheri doudou. Kite m bo manman w. Kite m bo manman w frè m. Jwaye Nowèl cheri. Thank you. Madanm mwen gon jan l bo m rapid mezanmi. Li panse kamera p ap gentan pran l. Li pran l. Mwen gen kado pou ou tou, malgre sa Junior gentan montre yo. Sa Junior pa nan jwèt non. An ou pa t konn si te gen papye sa yo? Sa m konnen? Sa m konnen mwen menm? Wi, ebyen wi, te gen papye sa yo. Sa se kado pa w. Mwen swete w jwaye Nowèl. Mèsi cheri doudou. M swete ke Nwèl k ap vini yo, yo pi bon ke Nwèl ke Nwèl jodi a, ke Nwèl kounye a. Amen. M swete ke Bondye pèmèt ke ou reyalize rèv ou yo. Amen. Pou w pase pi bon Nwèl ke Nwèl sa. M konnen ke ou gen anpil rèv. Ou se yon bòn pèsòn. M swete ke Bondye li kapab kontinye beni w. Fè w wè anpil, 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 anpil lòt Nwèl. Anpil, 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 anpil lòt Nwèl. Amen, amen. M resevwa w nan non Jezi. Amen. Mwen renmen w anpil, ou konn sa deja. Me too, baby. I love you. Kado sa se pa konsa m te vle ba ou l non, but se konsa l vini, ou konnen bagay yo deja. Yeah, m swete w jwaye Nowèl, baby. Mèsi, cheri. Pa frè Junior, m a ba li l aprè paske l pa nan videyo a, vre? Amen. I love you. I love you too, baby. M mèt ouvri l? Oh, si w vle. Non, m pa pou ouvri l. M pa pou ouvri l. Moun yo pa merite konn tout bagay sa yo. M pa pou ouvri l, m pa pou ouvri l. Mèsi anpil, cheri. You're welcome, baby. E, yon ti bo ankò. E, n ap swete tout moun Jwaye Nowèl. E nou fè epizòd jou sa, se nan objektif pou di w jwaye Nowèl e pase tan avèk moun ki ke w renmen, moun ki renmen w. E moman sa tou se moman pou pwofite, si gen yon moun ke w te gen yon pwoblèm avè l, pou rekonsilye avè l, padone moun sa a, epi pou ka libere w ou menm, epi pou antre nan ane 2026 sa e lib avèk kè w lib ou avèk yon pè nan lespri w, konsa w ap gen plis fòs, plis enèji pou w goumen pou reyalize rèv ou yo, sa w vle reyalize nan 2026 la. Jwaye Nowèl tout moun, e si w fete Nwèl jwaye Nowèl, si w pa fete Nwèl, jwaye Nowèl! Sa vle di jwaye Nowèl pou tout moun nèt! De tout fason w fete Nwèl. Jwaye Nowèl, pran swen nou mezanmi, e pa fè dezòd, pa kondwi pandan n ap bwè, e kisa ankò cheri, kisa yo konn di ankò? E sa pou yo fè pridans, pa goumen, Pa goumen. Pa al nan bwè pou nou goumen. Kontwole ak kiyès w ap soti pou al pran plezi w. Sitou nan peyi isit ki vrèman, vrèman difisil bagay yo. So, jwaye Nwèl tout moun e ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou. Mezanmi pa bliye, fèt sa tou se yon moman de pataj ke li ye tou. Banm, lontan, e Granmoun yo te konn achte kado pou nou, pou yo di nou se Tonton Nwèl ki pote l pou nou. Men kounye a, nou vin grandi, nou konprann ke se pa Tonton Nwèl ki ba, ki te konn bay kado yo vre, se te paran nou ki konn ba nou kado. Se pou di nou, e pataje. chak moun ka yon tonton Nwèl. Ou wè lè w bay yon moun, lè w pataje sa w gen avèk yon moun ki pa genyen, ou se yon tonton Nwèl. Donk pataje sa w genyen, paske nan moman sa, nou chak la, nou ka jwe wòl yon tonton Nwèl pou sa yo ki pa genyen. Joyeux Noël tout moun, e pataje avèk moun ke ou wè ki bò kote w la ki pa genyen, ba l yon akolad, ba l yon ti souri, epi fouye men nan pòch ou, ba l yon bagay, achte yon kado pou li, konsa nou tout nou va pase yon bèl fèt Nwèl. Mwen swete tout moun Joyeux Noël, ke Nwèl sa kapab yon Nwèl ki beni pou nou, pa yon Nwèl kote ke nou pral nan pwoblèm, nou pral nan difikilte, ke nou pran san nou, pran tan nou, fè bagay yo avèk kalm pou nou pa al nan pwoblèm. Ok? M swete nou tout Joyeux Noël. Pandan ke n ap di Nwèl se pataj la, m ap mande w pou pataje videyo sa. Alèz. Pataje videyo sa bay yon lòt moun. Bay yon like silvouplè. Abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab wè plis videyo. Paske nou gen anpil bèl videyo ke nou vle pote pou ou, men fòk ou sipòte nou. N ap mande w pou sipòte nou nan fason oubyen yon lòt, nan yon pataj, nan fason ke ou menm w ap like. Sipòte nou, sa p ap koute w anpil, se sèlman avèk ti dwèt ou w ap jis bay yon ti pous epi se fini. Ou tande yon ti pous, se pa yon ti dwèt non, yon ti pous. Ya, sipòte nou silvouplè, sipòte nou. Joyeux Noël à tous, ok? Joyeux Noël tout moun. Joyeux Noël, yeah! Nou cho nan cho nou!